Bonjou Ayiti, bonjou drapo m, bonjou peyi m. Egzakteman, nou konnen non m se Anel Brifil, yon jenn ayisyen k ap itilize tout sa ki nan peyi blan ki bon yo pou l fè pe ayisyen viv yo sitou aletranje nan peyi Dayiti pou nou konnen kijan nou menm nou ta dwe viv. Jodi a m vini avèk yon pwojè ki byen estabilize nan kè m pou m di nou jounen jodi a. Men videyo sa a se yon videyo ke n ap jwenn ni sou YouTube, n ap jwenn ni sou Facebook pou nou pataje l, pou nou fè l rive nan bouch gouvèneman an. Kisa m vin di nou jodi a? Jodi a, nou vin pale de granmoun k ap viv o Brezil sitou. Granmoun sa k ap viv o Brezil lan, depi yo gen 60 an, fi yo, yo pa peye machin. Jèn gason yo, lè yo rive a laj de 65 an, yo pa peye machin, epi leta gen yon kòb l ap peye yo chak mwa. Ebyen, se sa ki koz ke moun sa yo viv anpil tan nan peyi an, yo toujou rete granmoun, yo pa janm mouri. M genyen apapò de 6 an la, nan zòn kote m ap viv lan, m pa janm wè kote yon tonèl moute, yon granmoun mouri. Si w wè yon granmoun mouri, granmoun sa a li mouri avèk maladi ki tiye yo men nesesite pa touye yo. Se sa k fè nou menm nou gouvèneman ayisyen an, li manke anpil nesesite pou nou ta pran kont pwoblèm sa yo k ap di, k ap kraze peyi an sitou granmoun sa yo manke okipasyon. Isit, nan klas sa a, li pa gen pòv, li pa gen rich, li pa gen nwa, li pa gen blan. Men ann Ayiti, nou menm moun ki jwenn chans sa yo dèfwa, se de moun ki fin rive a nivo posiblite kote ke moun sa yo gen de mwayen deja pou yo viv, se yo menm ke nou ankadre. Jounen jodi an, lè m ap gade yon seri de bagay isit k ap pase aletranje, sa fè m mal, sa fè m tris, sitou ke nou menm ann Ayiti, nou pa anplwaye yo. Nou pa bay moun nou gen yo valè. Nou pa bay endikape nou gen yo valè. Isit, aletranje, yon moun, ou pa ka di yon moun lèd. Paske tout moun gen matirite ou, tout moun genyen reskonsabilite ou. Isit, si ou ta pèmèt ou nan lari ou ta di yon moun lèd, ou gen pou peye yon amann ke ou pa konn konbyen tan prizon w ap pran akoz sa. M pa bezwen di w si w ta gen yon moun ki fè yon zak malonèt, pou w ta chèf, pou w ta maltrete l. Men nou menm ann Ayiti, nou komèt tout sa k pa bon yo. Li lè li tan pou nou pran yon mezi. Li lè li tan pou nou pran yon lòt refleksyon pou nou gen yon lòt Ayiti demen. M ta vle ke pou tout modalite ki genyen nan peyi etranje yo, pou nou menm pou nou chanje sistèm. Jiskilè Ayiti ap gon solisyon? Se kesyon sa m vin poze nou jodi a. Mèsi a tout zanmi k ap swiv mwen sou Facebook, sou YouTube. M voye yon gwo kout chapo ba nou. Pa bliye, lè w fin gade videyo a, pataje l pou lòt zanmi yo wè l. Epi yon jou, l ap rive nan bouch gouvèneman yo. Bon wikenn.